Kòman nou ye? Mwen se Dawoodley Denis. Mwen se yon jèn enpaktè e jodi a m gon gwo mesaj pou nou. Nou menm antanke jèn gason, nou gen yon gwo wòl pou nou jwe nan konba kont vyolans. Sou entènèt la, bagay yo konn parèt trè senp. Yon ti kòmantè, yon ti blag, yon ti mesaj an prive. Men, pou medam yo, anpil fwa, sa nou rele ti blag yo, s on imilyasyon, s on presyon, e menm yon blesi ki ap dire lontan. Sibèasèlman pa yon jwèt. Lè nou pran foto ak videyo yon moun nou pataje l san konsantman l, lè nou fè yon kòmantè ki degrade yon tifi e lè n pilonnen l sou rezo sosyal yo, se vyolans sa ye. Nan okazyon 16 jou aktivis yo, mwen pran pozisyon pou m pa rete bouch be. Mwen pran angajman pou m ankouraje chak grenn jèn gason parèy mwen pou reflechi sou fason n ap itilize telefòn ak pawòl nou. Ann sispann pratik ki kraze fyète medam yo. Ann voye yon lòt kalte mesaj, respè, solidarite ak diyite. Chanjman kòmanse avè m, avè w e avèk nou.